Jodi an se madi, madi 8 avril 2025. Nou konn sa l ye deja, Jimmy Chérizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. E lè m fè videyo m, mwen menm m fè videyo m pou m pale avèk pèp la. M pa gen de zanmi ke pèp ayisyen. E lè m fè videyo m pale a pèp la, m jis ap mande pèp la pou li kale je l, kale je w pèp ayisyen. Ok? Lè m fè videyo m, fè videyo m mande nou pou nou kale je nou. Paske mwen menm, avan m antre anba tè, m pa konnen si m pral anba tè tou, m pa konn si y ap jwenn kadav mwen, m pa bezwen konn kòman m ap mouri. Sa yo, e pa yo menm ki nan lespri m. Sa k nan lespri m, m ap fè nou, m ap bat pou n kale je nou, si nou vle kale je nou. Pou n pa okipe okenn blofè. E gon fenomèn k ap pase ann Ayiti la. E m deside pale ladan l, paske yon fenomèn blofè, politisyen blofè, jounalis blofè, e òganizasyon dwa moun blofè, moun ki pran malen plezi ki kontinye ap ba nou manti ki mennen nou la kote n ye la. Ou wè kote n ye la? Tout moun mwen site yo mennen nou la. Politisyen blofè, jounalis blofè, mantè, òganizasyon dwa imen kowonpi, mantè, blofè, legliz kowonpi, legliz pwotestan, legliz katolik kowonpi, yo menm ki mennen nou la. E swadizan sektè vodou kowonpi, yo menm ki mennen nou la. Jodi a m wè tout nèg gon sèl bagay, se sou do nèg ak zam e ke tout nèg ap fè kapital politik yo. Jodi a tout nèg ki trennen peyi a nan labou k mennen l vin la, pou pèp la ka pran yo oserye, pou yo parèt bon moun, se kritike nèg a zam. Mesye mwen banm di nou yon bagay, pèp ayisyen, kale je nou. Babekyou k ap pale avè nou. Epi sa m di nou an e verite. Depi 40 an, nou trennen peyi a nan labou, sa k pa konn pale a nèg a zam. M wè gon ekip nèg nan rezo a k ap atake moun, ou konprann mwen, pou lidè yo, pou fanatik yo, kòmsi e lidè yo, fanatik yo. Yow, poze n tande. Poze n. Ou wè mwen menm, m pa yon denonsiyatè. Kontrèman a sa moun panse, yo pè pale avè m. Tankou, ou konn kòman nèg yo rezime bagay la la? Yo tout pè pale avè m. Men lè w pale a Jeff Gwo Lwa, ou pa pale a nèg a zam. Lè w pale a Lanmò 100 Jou, ou pa pale a nèg a zam. Lè w pale a Krisla, ou pa pale a nèg a zam. Lè w pale a Izo, Ti Lapli, Kili, Bougòy, ou pa pale a nèg a zam. Lè w pale a Mikanò, Bendji, Matyas, ou pale a Chen Mechan, ou pa pale a nèg a zam. Kounye a m wè yo tout pè m, yo pa pale avè m. Epi, kòmsi misye se yon denonsiyatè, nou p ap pale avè l pou misye pa denonse nou. Ban m di nou yon bagay. Mwen menm Barbecue di nou sa. M ap kale je pèp sa. Si nou pa poze nou. Ok? M tande voice. M tande moun sou rezo sosyal ki ap atake. Men bat pou m pa nève. E lè m nève menm viv ansanm ap fache avè m. M ap fout tout kaka chat deyò. Bann blofè. Verite. E manti wi ki gen nan Ayiti kote l ye la. Manti, moun ap fè manti sou moun. Manti! Yè m ap tann yon jounalis k ap pale nan yon emisyon ki di se Jovenel ki te kreye G9. Manti! Jounalis la di Jovenel ki kreye G9 mesye. Menm jan a Viv Ansanm. M se youn nan manm fondatè G9. G9 se te zèv Krisla, Iska, Barbecue. Nou 3 ki te kreye G9. Jovenel pa t gen anyen pou l wè a G9. E Jovenel la te tèlman inosan, si Jovenel te gen grenn nan mouda l, kote n te ka asasinen l? Bon gad mwen menm la, menm dwòn, m fè nou moute nivo m wi. M fè mete nou nan nivo, nan nivo dwòn. Wè, bagay entènasyonal nou oblije ap chache pou mwen. Mwen menm wi ki yon ti malere, ki yon ti senp polisye, ou wè nou pa ka kole sou mwen. Alevwa m ta prezidan yon peyi, m te gen tout mwayen nan men m, m ta kite nou asasinen m jan nou asasinen m. Depi nou pa poze nou. Wè depi nou pa poze nou. M tande voice nou, m tande tout sa nap di, m tande jan nap, wè mwen m di yon moun sa. Video a gentan sou 7 minit, bon m pa konnen, ma konprese l. Depi yon moun atake viv ansanm ou atake m. Mwen menm Babekyou k di sa. Paske viv ansanm. Depi nan G9 wi rive nan viv ansanm. Nèg m te konn ap goumen anfas yo. Nèg m te prè pou m te bay milyon pou m te elimine yo. Nèg ki te prè pou yo te bay milyon pou yo elimine m. Viv Ansanm tèlman pwoteje m, Viv Ansanm tèlman kanpe dèyè m. Nou eseye itilize Viv Ansanm pou asasinen m, yo refize nou. N al chache sèvi a Viv Ansanm pou asasinen m, yo refize nou. Tandike, polisye m te nan lapolis ansanm avè yo, m fè it bon ansanm avè yo. M te konn ap mache elimine bandi ansanm avèk yo. Nou ale nou ba yo kòb pou touye m, yo pran kòb la pou yo touye m vre. Koulye a lè m di bandi lwayal moun ap vin di m tande pawòl misye. M wè gen lòt ti bagay n ap fè nan rezo a, mache pran, mache pran tout ansyen deklarasyon m te konn fè, kote ke m te konn di 20 nèg ka antre vilaj, wi 20 nèg te ka antre vilaj, te ka antre. Men alepòk nou bliye deklarasyon Pierre Esperance, nou bliye deklarasyon André Michel, nou bliye sa yo. Nou bliye sa deklarasyon, nou bliye deklarasyon André Michel, nou bliye deklarasyon Pierre Esperance. Pèp la kale je nou tande a nèg yo pa pale a bandi nou an. Banm yon lidè, bon m fout nou an defi, yon lidè la kap ranse la pou n vin di n pa pale a nèg a zam. Ou ka pa pale a Barbecue. Wap pale a nèg a zam. Bann mantè nap bay tout yon pèp manti. Ankò yon fwa wè mwen menm m pa atake moun. M pa vle moun atake m. Men depi yon nèg atake viv ansanm. E malgre sa viv ansanm swiv yon pati nan konsèy mwen wi. Si viv ansanm swiv tout konsèy mwen. Gen nèg la m wè kap ranse ki pa tap plede ranse konsa non. Ayiti se sèl peyi ou konprann mwen nèg moute nan radyo, nèg moute nan televizyon, ou di ou fè tout kalite manti ou vle sou nèg a zam, epi ou antre lakay ou, a madanm ou a pitit ou, madanm ou pral nan biwo, madanm ou ap sòti, nou tout kote. Se sèl peyi moun fè manti sou nèg a zam epi lè fini ou alèz nan peyi a. Bon, konsèy sa lè m bay nèg yo l, yo pa swiv li. Men pafwa tou gen verite yo tou ban mwen tou. E konsa m konnen sa kiyès ki pale avèk yo, kiyès ki pa pale avèk yo. Men m pa konn fè politik mwen menm. Sonje gon lidè politik ki te di m sa wi. Lè l site non m nan radyo. Lè m pral konnen l pa zanmi m se sou radyo Zenith m tande lidè a di m tèlman asasen, kòm m pa gen pèn de mò an Ayiti, lè yo pran m, se e prizon a pèpetite pou yo ban mwen. Lè m rele moun ki konn fè pon ant mwen menm avèk lidè a pou m di l men sa m tande, moun nan di m non monchè w konn se politik lidè a kounye a vire anfas Jovenel e nòmal pou l pale w mal. Men lè m ap di lidè, e pa de lòt moun non m ap pale, de Youri Latortue m ap pale. Nou tout mande anraje la, pran pòz nou. M pa yon denonsyatè. Lestomak mwen glise vre, men m pa yon denonsyatè. Men m ap fè n sispann bay pèp sa manti, m ap kale je pèp sa. Ankò yon fwa m di nou poze nou tande. Poze nou. M tande gen nèg k ap di yo p ap pale a moun paske moun nan konn pale avè m. Ou menm ou pa konn pale avè m? Enben oke. M ap fè w peye djòl ou. Lè a poko rive. E lè a poko rive fè m fè w pa peye djòl ou. Ou pa konnen m. M ale, Jimmy Cherizier Barbecue.